avè l. M pa ka fè l bèl ankò. Men, ou konnen lè yon moun rete yon kote, fò te gen yon zanmi ou yon fanmi ou ki pase wè w, ou konprann? Misye gen yon ti kouzen ki an Ayiti. Kounye a, misye bezwen vini. Kounye a, li di m se bò kote m l ap desann, ou konprann? Li se premye fwa l va vini. Menm lè Sendomeng pa gen anyen, ou konprann? Men, fò li, se te oblije vini, sa w di nan sa. W ap asepte fè yon konbyen de jou isi? Mwen pa di w. Wi cheri, mwen pa di w mwen p ap asepte non. Men ou konprann li gen timoun, pa vini avè timoun ki maledve. Ou konprann? Lè l vini, w ap jis pale l, w ap konpòte nan kay la, paske m pa sèvi ak moun sanwont, ou konprann? Paske ou konnen tout bagay yo, fò gen yon jan li anndan kay la, li pa maledve. Ou konprann? Se sa m ta renmen di w senpman. E kilè l ap vini la? Bon, misye gen pou li rele m la, m pa konnen, li te di m jodi a la, li t ap Santiago, m pa konnen petèt misye te vle, si li ka rive isi a, pou li gen yon lòt tonton li tan Santiago, li gen pou li te pase la, pou l fè tonton an wè l avan. Men misye yon Kongo li ye, ou konprann? N ap chache yon fason kont Dominiken yo rasis sou nou menm nwa, ou konprann? N ap chache yon fason pou nou kapab viv avè l, nou pa ka mare l ale, pou ke menm Ayisyen li, menm san, ou konprann? E menm jan si te gen ti fanmi ou pa kote l ye, fò nou te akeyi l de bwa. Sa w di? Wi, mwen konprann sa w di a. Non, m ap deja bay misye tout prensip. Sendomeng, ou konprann, ou konnen se Dominiken yo rasis, yo pa vle wè nwa, ou konprann? Men m ap bay misye tout prensip yo, ou konprann? Sa enpòtan. Ou konnen mwen renmen mennaj mwen, m pa ta renmen pou koze misye pou m pèdi, ou konprann? Paske ou konnen se ti fanmi w li ye, fò w pale l kijan pou l konpòte. Wi, m ap pale misye, m ap pale. Ou konnen Black Boy se yon nèg ki renmen w anpil, ou konprann? Pa gen pwoblèm cheri, m p ap ri pou sa, se fanmi w. Wi, se fanmi m, ou konnen. M ap pale misye. Pa gen pwoblèm. Mesye, m pral fè yon ti deplase la, pase m gon ti zanmi m la di l gon ti zen pou l ban m la. Pa gen pwoblèm pita. Mwen veye w nan ti zen sa m konnen. Ok. W pa touche pa foure pye nan tchaka. Cheri, ti kay sa a, yon kouzen m ba l rete ladan. Wi, m te fè yon lòt kay, kounye a kouzen m nan t ap mal pran l. M te ba l rete ladan ansanm avèk papa l, tout fanmi l. Ebyen, kounye a nou menm tou. Nan lòt kay mwen, m pral ansanm avè w ladan pou nou ka al byen pase nan lòt kay la. L ap byen bon, cheri, ou konnen. Ou konnen nou pral byen pase. A wi, cheri, kay sa a, se pou espesyalman m te fè l, paske papa m te di m ta andeyò a, papa a te di m la vin fè kay. Anben, l ap byen ret bon vre. E papa w, pandan se tan, kisa papa w ap fè menm? Ou pa montre m yo, m kapab rekonèt yo. Non, papa m, li te di m konsa, e papa m te vwayaje, li poko vini, men m pral rele l nan telefòn nenpòt lè, pou m ka fè yon ti pale ansanm avè l. Ebyen ok, l ap byen ret bon vre. Di la, m pral soti ansanm avèk ti patnè pa m yo, zanman m yo nan baz la, ou konnen kòman yo, nèg yo t ap tann mwen. M pa kite yo sèl, m pral kite yo lakay la, m ap vini, m p ap rete non. Ebyen ok cheri, n ap. Relasyon, m ap frape w kanpe la, ou konnen. M avèk ti lòt la ki sou plas la pou n ka pale. M wè moun sa yo, m pa konprann yo. Ah, ou konnen se konsa koutim peyi a, ou konnen. M pa konprann peyi a menm, m pa konprann. Yon seri bèl kay. Ah, ou konnen. Bon moto, bon moto cheri. Non, ah, non. M fè moto, m fè moto. M fè moto, m fè moto. Oh, nou konn fè love la, non men. Non, pa m konn mwen. Ay, bon, mwen enchanté. Mèsi. atè pou ta poze yo la? Non, yo pa rele m non, okontrè, ou konn jan bagay yo ye. M pridan. Yo rele m. Oh oh, hey, mon premye jou ou wè mwen di pwoblèm. Ay ay ay. Paske kounye a la pitit, m pa kwè nan nou. Non. Ok. Ou kapab wè m ka gen gwo cheve, bagay sa yo. Men ki kote w abite la menm? M abite Santiago. Ok. Konsa wi, okontrè m ta byen renmen konnen Santiago men m konnen bon m ko prè pou sa. Non, souple, ann ale, men machin nan devan la. Non, m poko ka ale kounya la. M konnen yon lòt lè ankò, men jodi a la, li p ap posib. Li p ap posib? Non. Ok. Ou bèl anpil, cheri. Mèsi. M pral mande sa w bezwen tande. Lè fini pa deplase non. Ou konnen ou pa konn koutim peyi a pa deplase non m pral mande. Mwen pral rete la mwen sèl la. Non m ap vini kounya ou mèt tann mwen la. Wè moun yo blanch. Men mwen menm mwen m wè m bèl paske dèfwa lè m gad nan miwa m wè m bèl. Ya. Ay ay ay. Genlè lè manman ta fè w te gen fèy papay sèl. Wouyy. Tèt chaje. M pa ka di. Waw. Men ki kote ou pase nan lòt la ou plis pran plis tan ou pale. M pa gen pwoblèm non, nou ka pran yon ti randevou apre sa nou pale pou tout bagay ok. Men si ou pa ka banm yon ti bebe. Ah, pa gen pwoblèm. Nimewo telefòn mwen se M pa ka fin di zanmi yo konnen jan bagay yo ye. M pa gen pwoblèm pou n pale. Apre sa, tout bagay ap ok. Ahan. Ou bèl anpil, m pa ta renmen se yon lòt gason ta vin koze avè w. M ta renmen avan sa fòk m ta rive konsevwa w. Non, ou p ap pèdi m, ou p ap pèdi m. Ok, bon, sa k di jodi a ou t ap rankontre avè m? Tonnè, se Bondye ki voye m la wi. Se pa Bondye, ou pa ka di sa non, se Bondye ki voye m. Ya. Non, moun yo pa bay konsa. Non, epi manmi m, papi m, yo ap viv Ayiti, mwen menm se isi a m ap viv Sendomeng. Ebyen ok dakò pa gen pwoblèm. Pridan nan lari a ok. Ok dakò. Ok bye bye. Wè ansanm avè w la, m ap pran ti plezi nou nan peyi a. Sa sa yo ye cheri? Sa se krèm pou nou pran ti plezi nou. Wè yo sanble avèk grenn legliz. Non, se kwè li vrèman bon. Non, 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 li vrèman bon. Non, goute l. Li frèt. Non, non, li vrèman bon, non, se pou pran l. Ah non, pran lòt kiyè ankò, paske pou ka alèz nan peyi a, ou pa konprann. Men bwè. Li gen fatra. Ah, ok, ok. M ap ba w sa kote k pa gen fatra a. Non, li pran lòt ankò, li vrèman bon. Ok, men se pou mwen m ap bwè. Sa fè m mal. Non. Fè tèt mwen fè m mal. Ou alèz nan peyi a, ou pa konn peyi a byen, pitit. Oh. Sa se pou ou wè kòman w alèz avè l, mwen m pa alèz avè l menm. Ah, li vrèman, vrèman, vrèman bon. Li frèt isi. Non, lè pou bwè, bwè pa w la, bwè pa w la, paske. Yo konn mete moun nan mòg isi a. Non, non, sa se kote pou moun pran ti plezi. Sa se pa dlo moun jete nan mòg yo. Sa sanble avè dlo moun mòg yo, yo frèt. Non, non, e pou bwè, manje pa w la, pou moun pran ti plezi. M pa renmen, m pa renmen. Enben, bwè nou pa gen pwoblèm, enben, n ale? Enben, ou pa gen kote pou achte pen dou isi a, pen dou Non, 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 pa gen bagay. Avè marinad? Pa gen bagay sa yo, pitit. Vye bagay konsa deyò la, men tande, tande, pou yo pa rete nan sa. Nou ka jwe kat avè yo? Non, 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 mete. Cheri, ah, bon depi talè m ap tann ou. Ah, manman Grenn ale deyò bebe, vini, vini, m ap tann ou lakay la la, pou vin ban m love yo. Ok? Dakò. Oh, dat mwen frape pòt sa ou pa vin ouvri. Kòman w ye cheri? M byen, m byen cheri. Ou pou dat m ap tann ou la ou di m wap frape pòt la. E pa dat. M gen manke wòl tan kanpe deyò frape pòt sa. Gen fanm nan ale lontan. Oh, oh. Cheri. Men, ah bon, e si madanm ou vini trape nou de a sou kabann li? E ou sa w ap fè? Ah, anyen l ap pèdi. Li poko ap vini kounye a. Lè a konn lè l ap vini. Bò 5 è edmi, 6 è l ap vini. L ap vini kounye a. Okipe w. Se kiyès? Mwen menm, m bliye telefòn nan m vin chache l. Tann mwen m ap vini cheri. Tann mwen bebe. Di m te konnen l ap di konsa si madanm li vini, men madanm li vin jwenn mwen mezanmi se. Bon dat m ap frape pòt la m pa ou pa ka ouvè pòt la toujou sa w ap regle anndan dat sa ouvè pòt la pou mwen dat sa m ap oh oh kisa w ap regle anndan konsa kisa w t ap fè dat sa ou pa janm ouvè pòt la. Si madanm sa gen menm la li foule bako. M bliye telefòn mwen eskize eskize lè travay mwen rive ou pa janm ou pa janm ou ret anndan ou pa janm vle ouvè pòt la mwen menm m gen pou m al travay. Genlè l ale. Cheri, vini, vini. Ale, l ale, l ale. Dja y ale? L ale. Ou mèt vini cheri, ou mèt vini. Mwen menm, mezanmi, Beni, m t ap di w sa, m te di w si madanm ou parèt, men madanm ou pa gade sezisman m sot pran, mwen m pa pran sezisman sa ankò. Ah, pa fè sa cheri, pa fè sa, machè, pa fè sa. Bon, ou wè, bon, li pa wè w. Menm ke sa, m pa ka, m pa ka rete. Wè, sezisman, tranble, m t ap tranble la, jan m sezi, wi. Adje. Ou p ap ka jwe jwèt la. Non, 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 m ale. Ou pa. Ah, kèt min! Fò m rele sista m wi pou m bay zen sa. Oh! Alo Midèj, kote w ye la cheri? Oh, kisa w ap fè la? Ou nan lari a? Oh kòkòt vini pou m ba w zen non pitit. Hey pitit m gen zen pou ou cheri m nan. Ou mèt vini menm kote nou te rankontre a ok kòkòt. Ok dakò sista. Alo sista. M ap vini. Apèn soti lakay la la m ap vini m ap rankontre ansanm avè w. Pa gen pwoblèm m ap vini. Kòman w ye la sista? Oh mwen la wi madanm. Ou fèt m pa wè w cheri m nan gad jan l vin bèl hehe tèt chaje. Pitit m gon zen pou ou. madanm. Otre jou, pitit, fòy fè a, mwen kontre avè yon bon ti gason, pitit, lè m di w sa, ti gason an rete l santi bon, waw. M pa ka di w menm kijan ti nèg la ye menm. M tonbe pou ti nèg la, ou menm poko ka reponn li, pitit. Oh, oh. Apre de sa, kòman mari w ye menm? Kòman tout bagay ye pou ou? Mwen la konsa. Mari w sou kè w, manman. Kote sa? Gad yon bèl nonm. Di m non, e kouman w ye avèk ti gason an menm? Oh, pitit, m poko reponn li non, men m ap panse sou sa wi, pitit. Konsa w toujou di toutan. Ah, madanm, ou konnen. Konnen moun yo se konsa, konsa, konnen. Kounye a e lajan k pale, cheri. Ya. An palan de sa, pitit, m gen zen pou ou wi. Ban m non, madanm. Mari m nan di m konsa l gon ti nyès li k ap sot ann Ayiti. Sa w di m la? Li pral vin lakay la. Li di m pa ka pa lage sa nan konsa jou cheri a. Men jan timoun andeyò tripot, ou pap ka sipòte timoun sa yo non. Oh oh. Hey, tèt chaje. Tande malè nèt wi pitit. E kot mari w menm? Li pa la? Li pa la non. Timoun andeyò sa yo tèlman tripot, bagay pou vin mete w nan diskisyon a mari w bon kounye a la m pa kay ba w zen lakay ou ankò non pitit. Adje, tèt chaje nèt wi madanm. Hey, tèt chaje. Di m non pitit. Ah, m konnen m la, se sa m la, ou konnen. M ap swiv. M ap swiv la konsa, konsa. Mwen genlè m pral pale ansanm avè l, m pral di m p ap asèpte non. Ah, mwen men timoun andeyò salòp ou menm. Si yo salòp, lè timoun yo rantre nan banyo pou al benyen, fè pakèt bagay, pil gagòt atè. Timoun nan, oh, genlè fin gen, oh, non, non. An palan de sa sista, pale m de ti jènjan m te dwe rankontre avè l la non. Oh pitit, ti nèg sa te, oh li gen pou l rele m la wi, li gen pou l rele m. Apre sa m ap fè w rankontre ansanm avè l. E ki jan l rele? Se te de John, m pa sonje non an, m pa sonje non l. W ap pale avèk yon moun ou pa sonje non l? M pa sonje non l kòkòt. Gade madanm m sezi. Min vre sista ou pa rele m fè konesans avè l. Oh cheri m ap rele l wi, m ap rele l kounya la non pandan m la, m a rekonèt li. M sonje non an kounya la, m ap rele l. Rele l kounya la sou telefòn nan, m ta renmen rekonèt li wi. Alo John Way. Bonswa, kòman w ye la? Tèt chaje. Mwen la wi, m ap tann ou. Ah ok, ou nan wout la? Ebyen pa gen pwoblèm non, m ap tann ou ok cheri. Bonswa madam. Bonswa. Bonswa. Oh, kòman w ye? Kòman w ye bebe? Wi, se sa wi. Bonswa, mwen menm se Midèl. Bèl non, chita non. Di m non pitit sa w regle menm. Mwen trè byen. Zanmi m nan t ap pale m de ou menm talè a. Ou wè mwen menm se mennaj mwen bay sa. Oh, ok. Depi maten m nan geto a menm. Pa gen kenn ti grenn ki rele m non menm. Shit. Oh, m sonje yon moun ki te ban m yon nimewo telefòn wi. Ban m rele l mwen. Kiyès k ap rele m la? Alo? Bonswa. Kiyès? M pa chonje ki moun non. Ah! Ok. Men la devan an la m ye devan menm kote nou te rakontre a. Yon ti pi devan. Wi, wi, se la m ye. M ap tann ou kounya la. Ok, ok. Ah, se ti nèg la m t ap pale w de li a wi, John Wayne. Se vre? Li bon tan wi. Men l bon pran chans ou la pou wè pitit. Enben madanm. Ou menm kisa w ap fè ou pou viv menm? Mwen w t ap rele m, m ta bezwen konnen poukisa ou t ap rele m nan, mwen te yon apèl initen. Hello, mwen avè w te fè yon ti soti. Dekwa pou w ka rekonèt mwen, pou m ka rekonèt ou. Pou viv menm? Non, mwen m ap travay nan ayewopòt la la, paske jodi a m gen 10 jou lib, m te vin bò isit la, m vin wè mennaj mwen. Menm kote a m te rankontre. Ok. Li menm se zanmi l ye. Wi, mwen menm se zanmi l wi. M kite m bay chanm nan tande. Ok, pa gen pwoblèm. Se sa menm, ou konnen. Mèsi. M panse ke paske nou. Wi, zanmi m li ye, wi. Depi zanmi m depi lontan m t ap pale l de ou. Konnen zanmi m. T ap pale l de mwen menm? Wi. Oh, m byen kontan sa anpil wi, paske m gen bèl ti zanmi, ou pa di sa, ou konprann? Wi, e zanmi m li ye. Lè ke m pa la, li ka fè eksperyans mwen, ou konprann? Wi, pa manti. Epi tou, ou konnen. Cheri, gen kisa sista a? Pa gen non, cheri, mwen pa ka gade. Oh, m pa di w pa gade, cheri, men. Se pa zanmi mwen ye. M pa di anyen non. Tèt chaje, m t ka gade w cheri. Se pa zanmi m ou ye, m ka jis gade w. Ok, ok, kòkòt, pa gen pwoblèm, dakò? Cheri, ou pa bezwen fè anpil bagay, ou konnen se mennaj ou m ye, m ap toujou rete pou ou cheri, Ok, ok, pa gen pwoblèm, ok. Pwoblèm, dakò, m pa konnen kisa w di a, m pa byen kontan pou ou, men ou konnen ke mwen menm m konnen kisa w renmen, m konnen kisa w renmen. Men n ale. Men sista m pral kite w wi, m pral deplase. Oh, oh cheri, pa gen pwoblèm non. Non, m prale, m ale. Ale non. Yon lòt fwa ankò n ap wè. Dakò. Pitit, m manke mouri lotrejou. Di m non cheri. Ou konnen patnè a, ou konnen gen madanm li? Wi. Li rele m, li di m may konsa. Mwen pandan m ale a, li konnen may lakay, li konnen gen madanm li, may lakay. Li pa konnen madanm li manke kenbe nonm nan. Talè, talè, talè. Ou konnen gen madanm li way lakay li? Wè si te mwen menm m t ap tiye w. Wè si fi a te vin gen bon fi a te sipoze tiye w wi. Pitit. Ou pa t sipoze al lakay li non. M sitèlman sezi, m t ap tranble konsa. Sa pa dwòl, moun nan gen madanm li rele w pa sipoze al lakay li cheri. Mwen, ou konnen, ou konnen gen madanm, ou konnen gen madanm, ou konnen n ap pran ti plezi nou. Bon, ou pa sipoze al lakay li cheri. Men. Lè w ap swiv avèk yon nèg, lè nèg la rele w, li sipoze mache vin jwenn ou cheri. Ou pa sipoze al lakay nèg la. Se erè sa m fè a. Men se erè sa k ap tiye w. Anben w ap mouri, se pou konsa w ap mouri wi cheri. Se pou konsa m tou pa gen zanmi paske m te ka wè w ap mouri. Ou pa tande konsa ou tande tiye zanmi sa. Anben se pou kontwole tèt ou tande cheri, apre sa w ap mouri. Wè lè w ap trip avèk yon nèg ki gen madanm, wè lè l rele w, piga w rantre lakay li. Wè depi nèg la rele w pou rantre lakay li, nèg sa pa renmen w tande cheri. Nèg sa deja pou mouri tande. E pou sa m ap pran sa pou egzanp. Depi li rele m ap di si li pa ka vin sou mwen, m pa gen. Anben se sa menm cheri. Oh oh, w ale lakay li bon, ou. Kouman w fè rantre menm pitit? Pitit m rantre bon m pa konnen sa m te gen. M pa konnen sa m te gen. Ou twò damou nèg la? E pa si tèlman damou, m pa konnen sa m te gen nan tèt mwen. Non damou, damou nèg la. Paske si w pa t damou nèg la, ou pa t ka rantre lakay madanm nèg, lakay madanm li, pou al pale avè l. Bon pou m di w bon ak yon ti patnè m t ap pale. Ou tande, li rele m nan telefòn, li di m se ti patnè m t ap pale. Love la twò fò, kote w t ap al pran lanmò a? Wè se mwen menm m tap tiye w cheri. Non dat kounye a mwen se ti patnè an ki pral avè la mwen se ki pral avè la mwen pap pran. Wè nan moman sa, wè nan lavi sa, fò kontwole w tande aprè sa wap mouri. Wi e pou sa menm dja m pa pap nan mari moun dja m pa bezwen sa. Ah wè mari moun ou pa bezwen. M pa bezwen menm. Wap toujou fèl paske m toujou pa la wap toujou fèl wi. Non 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 m pap fè sa. Ou pap fè sa ankò. Mwen toujou pa la m toujou blanmo blanmo jodi blanmo demen w tounen fè menm bagay la ankò. Deja wap mouri. Vwasi Lili m dja m pap nan m pap fè bagay sa ankò. 2 jou wap tande zen. Sezisman m sot pran men ou konn konn fè madanm yo pa janm konn vin kenbe m jan yo te jan te vin. Oh abitye yo konn nan kay la deja. Wap mache sou lanmò cheri. M pap di anyen pou ou non wap mache sou lanmò. Men dja dja mwen pap fè sa ankò. Ou pap fè sa ankò? M pap fè sa ankò. Kòm ti patnè an pa pale avè m. E vre? Li di aprè li rele m aprè tann apèl li lè li rele m. M pa konn menm. Tèt chaje. Ou pa prale ankò? W ap toujou ale. Pase pa premye fwa w rantre, w ap toujou ale. Men ok, ou konnen nan pasan te se, ou konnen se sa m pa te ka pa ba w li. Men cheri, mwen toujou pale w nan kondisyon sa w ap mouri. Wè mwen menm, lè m ap trip ak mari moun, m pa rantre lakay li cheri. Wè lè nèg la bezwen m, n ale nan otèl. Ou sipoze ale nan otèl avèk yon nèg. Si yon nèg ap blage w, fò nèg la gen kòb pou peye otèl, pou n ale nan otèl, pou n al pran plezi. Ou pa sipoze rantre lakay moun nan pou l pale ansanm avè l, ou konnen l gen madanm. O, o, cheri, poukò w janm fè bagay konsa? Ou gen rezon, ou gen rezon. Lè m pale w pa tande. Ou wè mwen menm lè m ap tchip, m ale nan otèl ak mari moun. Si yon fi a twouve m soti nan otèl, li pa ka poze m kesyon, li wè m soti nan otèl, li pa jis anndan kay. Ou gen rezon, ou gen rezon. Wè, si m te mouri, si m te mouri, mwen menm ki t ap dèyè lanmò. Anben, mwen menm ki t ap dèyè lanmò. Men, ou konnen, m gen may de yon bagay lè a la, m a pale, m a. Ok, ok, sista, pa gen pwoblèm. N ap toujou pale, cheri.